Une mauvaise expérience vaut toujours mieux qu'un bon conseil. Evans Dieujuste vous le démontre dans son premier long métrage, Expérience. Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Ogou, sa nou fè la? Ogou, ou pa wont? Se pa t bagay fetich yo pa t ap la. Depi m wè ou te konnen nan bouda ti gason sa m te wè dèyè fanm ou te ye nan legliz la. Ogou deyò! Deyò, deyò, Ogou deyò! Ogou deyò, Ogou, Ogou deyò! M ap kite machin nan nan men nou. Epi, lè n fini, n a rele m. Ti pwoblèm nou genyen, se ke se la devan legliz la nou dòmi. O! Pwofesyonèl tankou n, pou n ap dòmi devan legliz. Ann ale, m ap ban n kote pou n dòmi. Bondye, ou delivre nou. Se yon gwoup misyonè ki ap bay levanjil nan zòn nan. Nou pa konnen èske ou t ap ba nou chans pou nou fè yon ti pale ansanm avèw. Bann epav, anyen n pa gen pou n fè lakay nou. Fon ti tan. La projection de ce nouveau film se fera dans les 10 départements géographiques du pays. Venez voir Expérience, un film axé autour d'une lutte entre le pouvoir de Dieu et celui du diable. Qui sera le vainqueur ? Vous viendrez et vous aurez la réponse. Pour information, 36 64 23 35, 37 34 79 25 ou visitez-nous sur youtube.com. Expérience, le film de l'année, à voir absolument.